Yon salitasyon pou nou tout k ap swiv Super Canon an liy. Nou konnen depi jou sa rive se lè Bitcode la li ye. Li pa gen lòt randevou ke nan Super Canon. Nou tout konn sa li ye deja, jodi a ke se Bitcode ki pral lage pou Liga a, avèk Premier League. Nou konnen depi wikenn nan rive, se fò nou lage ti Bitcode wikenn nan. E anpil love pou chak grenn fan mwen yo k ap swiv mwen yo la. Anpil love pou nou tout ti mesye. Se yon plezi pou m kapab ede nou avanse avèk un peu pwonostik. Enben mesye, nou gen 11 ekip ke nou chwazi pou nou fè pwonostik sou li pou demen si Dye ve. M kwè ke fò nou ta ranpòte la viktwa demen si Dye ve ti mesye. E nan 11 ekip sa yo ti mesye, nou p ap rete twòp. N ap antre nan Borussia Dortmund. Nou wè ke Borussia Dortmund ki te arive fè yon nil, ki te arive fè yon nil lòtrejou. An nou wè nan klasman ke Borussia Dortmund ki vrèman, vrèman an katriyèm pozisyon. Bayern an dezyèm pozisyon e Union de Berlin an premye pozisyon. E nou wè Freiburg ki an twazyèm pozisyon. E nou wè ke Borussia Dortmund ta sipoze pase an twazyèm pozisyon. Sa pral depann de kòman match Freiburg a pral regle. Anben mesye, nou wè ke nan 5 dènye match Borussia Dortmund yo kòman sa te ye deja. Anben nou pote pou nou yon analiz an lakay Borussia Dortmund kòman sa ye. E nou wè ke lakay Borussia Dortmund, Borussia Dortmund fè gòl. Li fè anpil gòl ti mesye, nou wè ke nan 9 match li yo, li fè 5 gòl, li fè 2 gòl, li fè 1 gòl, li fè 2 gòl, li fè 1 gòl, li fè 2 gòl, e li fè 3 gòl. Anben nou wè kòman sa ye lè Borussia Dortmund lakay li. Nou pral gade sou lòt ekip la lè li a leksteryè kòman sa pase. Nou wè ke lòt ekip la lè li a leksteryè, li pran anpil gòl, li pran anpil gòl, e nou wè ke li fè gòl tou. Li pran gòl, li fè gòl, e nou wè li pa tèlman make ti mesye. Ebyen nan match sa, n ap chwazi, swa nou chwazi viktwa Borussia Dortmund oubyen nou chwazi 1.5, oubyen nou chwazi 1.5, oubyen nou chwazi viktwa Borussia Dortmund. Oubyen jwe doub chans Borussia Dortmund. Nan match Francfort la ti mesye, n ap jwe nan match Francfort la ti mesye, nou pral gade kòman sa ye ti mesye. Nou wè ke nan match Francfort la, nan klasman an, nou wè ke Francfort ki sitiye l an senkyèm pozisyon anba Borussia Dortmund. Si Francfort ta rive bat match la demen si Dye ve, epi Borussia Dortmund ta rive fè nil, nou kwè ke Francfort ap vin pase an katriyèm pozisyon. E Leipzig ki an sizyèm pozisyon, nou kwè ke match demen si Dye ve pral gen anpil plezi. E sa vrèman, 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 vrèman avanse nan poul la. Nou wè Augsburg tou, ki an 13èm pozisyon, li pral jwe avèk Francfort. E nou konnen ke Francfort ki bezwen moute un peu echèl la. E nou pral gade kòman sa te ye nan 5 dènye match Francfort yo. Nou wè ke Francfort pa mal ditou ti mesye. Nou wè ke nan 5, nan match tèt a tèt yo, nou wè ke Francfort pote anpil, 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 anpil viktwa. E nou wè kòman sa ye deja. N ap avanse ti mesye, nou p ap rete twòp nan match sa ti mesye. N ap pran doub chans Francfort, osinon nou pran yon gòl Francfort. N ap prale nan Bayern Munich la, nou p ap menm mize sou Bayern Munich. Nou deja konn Bayern Munich ki te deja sitiye an dezyèm pozisyon. Nan match sa, n ap jwe viktwa Bayern. N ap jwe viktwa Bayern ti mesye nan match sa, nou p ap mize twòp sou Bayern nan. Nan City a ankò, nou konnen City ke nan moman la ki gen jwè l ki choke, ki se bitè ekip la. Nou konnen ke si bitè ekip la tounen, bagay yo ap vrèman, vrèman, vrèman amelyore pou City. E nou wè nan 5 dènye match City yo, li te fè 4 viktwa avèk yon defèt. E nou konnen demen si Dye ve City ka ranpòte la viktwa pou li pase nan wo nivo. Bon, nou konnen kòman sa ye deja. Ou menm ki fenk parèt sou chanèl la, n ap mande w pou w abòne, abòne a Super Canon e fè mesaj la pase, paske nou la, nou vin pataje bèl enfòmasyon sou sa ki gen rapò avèk pwonostik. Enben ti mesye, nou konnen ke n ap pran viktwa City e nan Agda, nan Agda, ti mesye, match sa, m pa tèlman tcheke pou li, nou p ap jwe l. N ap prale nan Napoli. Lè nou rive nan Napoli, ti mesye, nou konnen Napoli nan moman la ki vrèman, vrèman anfòm. E nou wè nan 5 dènye match Napoli yo kòman sa te ye. Nou wè 5 dènye match Napoli yo, ti mesye. Napoli se plezi l ap mete. Nou wè nan 5 dènye match Napoli yo, li fè tou le 5 viktwa li yo e li an tèt klasman avèk 32 pwen. Epi ekip la ki swiv li a, se Atalanta, li pral jwe ansanm avè li. E Atalanta ki deja lakay li e Napoli ki pral jwenn li. Nou wè ke bagay la gon ti jan konplike. Atalanta pa vin bay piyay e Napoli vle pran, vle kenbe tèt klasman li. E nou konn kòman sa ap ye deja ti mesye. Anben se premye avèk dezyèm ki pral jwe. Nan match sa ti mesye nou pap tèlman riske. Nou ka jwe doub chans Napoli osinon nou jwe 2 gòl Napoli. N ap prale ti mesye touswit nan match ki gen rapò avèk Everton nan, avèk Leicester City. Match sa nou pap tèlman mize twòp sou li. N ap prale nan klasman, nou wè ke Everton ki sitiye l an douzyèm pozisyon e Leicester an dizuityèm, sa di ke nou wè ekip sa yo, se ekip ki pa tèlman ap regle anyen nan tounwa a. Nan 2 ekip sa yo ti mesye, n ap chwazi 1.5. N ap desann pi ba nan FC Porto, nou wè ke Porto, nou wè Porto ki ap byen pase e ki ap mal pase osi. Dèfwa li ba yon ti bagay, dèfwa li fè yon ti defèt. Nou wè match sa yo ap vrèman, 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 vrèman enpòtan pou Porto. Nou wè nan klasman ke Porto ki sitiye l an twazyèm pozisyon. E si l ta rive bat match sa, l ap pase an dezyèm pozisyon. Sa pral depann kòman match Braga te fini pou Porto pran dezyèm plas la. E nou konnen kòman sa ye nan Liga Pòtigal la deja ti mesye. E Benfica ki pran tèt klasman avèk 31 pwen. N ap desann, n ap jwe viktwa Porto nan fich sa. Nan Milan AC, tout nèg konn sa Milan ye deja. Milan se yon bèl ekip. E tout moun konn Milan. E Milan ki te arive fè yon defèt nan 5 dènye match li yo. E li te fè 4 viktwa epi li fè yon defèt. Nou kwè Milan ki sitiye l an Milan ki sitiye l an twazyèm pozisyon nan klasman an. E nou konnen Napoli ki an tèt la epi Atalanta dezyèm. E nan match sa, ti mesye, nou pral jwe viktwa Milan e n ap fèmen je nou sou Milan, ti mesye. N ap desann nan Angers la. N ap wè nan Angers vs Lens, nan match sa n ap jwe yon gòl Lens. N ap jwe yon gòl Lens, ti mesye, nan match sa paske bon, si deja fin fèt deja, sa k fè se yon gòl Lens n ap pran. N ap desann pi ba, nou p ap rete twòp, ti mesye. Nou prale nan Barcelone nan, ti mesye. Match sa ki vrèman, vrèman enpòtan pou Barcelone, nou konnen ke li vle ranpòte Liga paske li gentan elimine nan Lig dè Chanpyon. E si l pa ranpòte Europa League la, ti mesye, bagay la ka konplike pou Barcelone. E nou konnen Real ki devan nou, Real ki devan Barcelone, avèk Real ki devan Barcelone nan klasman an, nou wè ke Real ki devan Barcelone avèk 2 pwen osinon 1 pwen avans, paske nou chonje Real te fè yon nil. Real ki devan nou avèk 1 pwen. Real gen 1 pwen sou nou. Si Barcelone arive bat la, demen si Dye ve, n ap plase an premye pozisyon e Real ap an dezyèm pozisyon. Si Real arive pèdi match dimanch si Dye ve, nou konnen ke n ap retounen pran tèt klasman ki te deja a nou deja. Ok ti mesye, nou konnen kòman sa ye deja. N ap pati pou dènye match nou an, nan Braga vs Agda. Stara vs Agda, nou konn kòman match sa ye deja ti mesye. Nou pral gade 2 ti ekip sa kòman, ki wòl yo nan klasman, nan match yo te jwe deja yo. Nou wè ke nan match yo te jwe deja yo ti mesye, bagay yo pa t tèlman easy pou Agda. Nou wè kòman sa te ye deja. N ap gade Agda nan tounwa sa, sa l regle. Nou wè ke nan match Agda a, toujou gen gòl. Agda toujou fè gòl. Nou wè ke nan tout match li yo, li fè gòl. N ap chwazi yon gòl Agda. Ebyen ti mesye, se te 11 match sa yo m te pote pou nou, pou nou te ka fè pwonostik pou demen si Dye ve. Ou menm ki t ap swiv videyo avèk atansyon, e m kwè ke w ap kapab plase fich ou an mwens ke detay ti mesye. Nou pral ale sou paryaj la pou nou kapab fè fich sa a ansanm. Lè nou rive sou paryaj la, nou pral fè sa ansanm, tout sa m te di nou pral mete an aplikasyon. Nou te di nan Borussia Dortmund nan, nou te di konsa ke nou ka chwazi swa doub chans Borussia Dortmund, swa viktwa Borussia Dortmund, osinon 1.5. Nan match sa, nou wè Borussia Dortmund ki fè anpil gòl nan match, nan tounwa alman lan. N ap tcheke nan match sa, n ap pran 2 gòl Borussia Dortmund. N ap pran 2 gòl Borussia Dortmund san pèdi tan ti mesye, paske nou konnen kòman sa ap ye. 2 gòl Borussia Dortmund. N ap chwazi 2 gòl Borussia Dortmund. Nou pran 2 gòl Borussia Dortmund. Nou soti yon fwa. N ap chwazi 2 gòl Borussia Dortmund. 2 gòl Borussia Dortmund. Borussia, Borussia. Ou menm ki fenk parèt sou chanèl la, abòne e pataje videyo a ti mesye. Videyo a, pataje videyo a sou tout rezo sosyo ti mesye, paske videyo a fò l fè afè ti mesye, pataje videyo a ti mesye. Fè anpil moun wè videyo a ti mesye. Travay sa a, fò nou kapab ede m fè l ti mesye. Fè videyo a mache. Chak jou m konsakre tan pou nou ti mesye. Booste videyo a, pataje videyo a ti mesye. E n ap pran 2 gòl Borussia Dortmund. E nou soti yon fwa, n ap prale nan Bayern nan. M te di n ap jwe viktwa Bayern. M te di n ap jwe viktwa Bayern. Je fèmen. Nèt la pa tèlman bon, se sa k koz ke li pa gentan moute viktwa Bayern de Munich. N ap jwe viktwa City, m te di sa deja. Nan Napoli a, m te di konsa n ap jwe, swa nou jwe doub chans Napoli oubyen nou jwe 1.5 Napoli. Bon, n ap jwe doub chans Napoli. Nou jwe doub chans Napoli. N ap desann nan Leicester, nou te di n ap ba Everton yon gòl. Se sa nou te di, yon gòl Everton. Nou te di n ap ba Everton yon gòl. Yon gòl Everton. E n ap desann toujou. Yon gòl Everton. Nou te di viktwa Milan AC. Nan Barcelone nan. Sa nou te di n ap jwe nan Barcelone nan. Nou te di n ap jwe viktwa Barcelone. Paske Barcelone bezwen match sa, ti mesye. Viktwa Barcelone nan pa anyen menm non, ti mesye. Ok, li booste l kanmenm, li voye l a 4 viktwa Barcelone. Epi, n ap prale nan Serie A. Nou jwe sa yo deja nan Serie A. N ap prale nan Liga. Pou demen samdi a. Nou jwe match Liga deja, Bundesliga ankò. Nou jwe sa deja. Nou poko te jwe Frankfurt la. Te di n ap jwe doub chans Frankfurt. Se sa nou te di ti mesye. Frankfurt, Frankfurt. Doub chans Frankfurt. Ou menm ki fenk pati sou chanèl la, abòne, abòne a Super Canon. M ka fè yon bèl travay pou nou sou YouTube la. Nan Leipzig a ti mesye. Nou te di nou t ap jwe viktwa Leipzig. Non, n ap jwe doub chans Leipzig. Oubyen nou jwe 1.5, 1.5 doub chans. Nou jwe doub chans Leipzig. Nou kite l konsa. Nou pral fè yon ti chanjman nan Frankfurt la. Nou wè ke doub chans Frankfurt la pa mal ditou. Nou pral verifye yon bagay nan Frankfurt la pou nou wè. Frankfurt, Frankfurt. Ok, kite l konsa. Rete 2 match. Rete 2 match ti mesye pou demen. Nou t ale nan Ligue 1 an deja. Nou te di n ap jwe yon gòl Lens. Yon gòl Lens. Yon gòl Lens. Yon gòl Lens. Epi, pou nou fini, ale nan Premier League. Premier League la fini. Li manke nou dènye ekip pou demen si Dye vle ti mesye. Ok. An nou ekri l anlè pito. Agda. Arda, nou di n ap jwe yon gòl Arda. Paske Arda fè gòl. Yon gòl Arda. Ok ti mesye, se fich la sa. Nou chwazi 10 ekip, nou fè fich la pou ou. E sa se Betcode pou demen si Dye vle a sa ti mesye. Sa se fich la sa ti mesye, fich la sa. E nou kwè ke mesye byen gade l. Nou kapab fè kèk ti, tout sa nou wè k pa fè nou plezi ti mesye, nou kapab chanje yo. E nou pataje pou ou videyo sa ti mesye. E nou byen fè ti fich la pou ti mesye, senpman byen fè analiz yo epi lage kantite kòb w ap mete anba li a pou w kapab plase fich ou. Enben, nou pral moutre w Betcode la ti mesye. E fò nou ta gentan jwe fich la rapid paske depi l fè minwi, yo pral chanje Betcode la. Enben sa se fich pou demen si Dye vle a sa ti mesye. Nou kapab plase fich nou. E se te Super Kano ki te ansanm avè w ki te vin pataje bèl ti videyo sa a pou ou. E nou gen yon gwoup WhatsApp ke nou mete sou pye. Nou mete yon gwoup WhatsApp sou pye ti mesye ki deja an fonksyon. E ou menm ki se fanatik Super Kano, e gwoup WhatsApp la la k ap lage bèl ti analiz e gen bèl pwojè sou gwoup la kote ke nou pataje anpil bèl enfòmasyon sou gwoup la pou ou. E kote ke nou gen pwojè pou koup di mond lan, n ap tann ou. Vini avèk yon zanmi w, vini avè l sou Super Kano e pou nou fè travay la mache. E anpil love pou chak grenn fanatik k ap swiv mwen. Ou menm ki fenk pase sou chanèl la, se abòne a Super Kano. Nou kwè ke ou p ap regrèt. Anpil love pou nou. Anpil love.